E sa m di w, nou gwo filozòf. Wi baz, kote nou sot, nou sot sètifika monchè. Nou desann sètifika, mwayèn 2. Nou filozòf nou ye. Kounya moun pa ka ranse avè nou ankò non. Non, bon e nou filozòf nan zòn nan. Sèl bagay baz, nou pap manje nan men moun ankò. Non, nou pap manje nan men moun. Nenpòt moun ki ba nou manje, nou pap manje nan men moun. Depi ou menm ki di m pa manje nan men moun, m pap manje. Nou pa manje, nou pap manje nan men moun. Depi moun ki ba nou sa, nou pap manje. Pase lòt semèn nan, imajine nou bay gwo chofè taksi. Mezanmi. Wi, nou bay gwo kiltivatè. Kiltivatè nou bay ye. Chofè moto nou bay ye. Nou nan manje nan men moun. Gade yon kodjo. Mako. Sa ki la? Nan fòm, wi. Kòmsi pou dat nou sot sètifika, kòmsi nou pa ka chache wè m ankò. Nou sot sètifika, nou pa manje nan men moun ankò. Èske nou konnen w, bòs? Nou konnen w? Nou pa manje nan men moun ankò. Mesye, m ap chache nou la, ou konnen m konvèti. Ou konvèti. Konvèti. An mèt ou konvèti. An mèt. An mèt. An degre Celsius. Nou pa manje nan men moun ankò, monchè. Fò m gen lanmou fratènèl, ou konnen, paske amou fratènèl la, m pot ti kal bay, bon, kòm nou di nou pa manje nan men moun, e ou pa pran bagay, e. Ah, m pa manje. M di w m pa manje nan, m di w m pa manje nan men moun ankò. W ap ban m ti kal? Oh, nou pa manje nan men moun, mesye. Nou pa manje nan men moun. Ah, ou menm ou pa manje nan men moun, baz. Ah, m pa bezwen, bon m di nou pa manje nan men moun ankò. Enben, ret konsa. Ah. Enben, Blòky ban m ti kal nan men. Pa bay misye non! Pa bay misye! Ah, Blòky monchè. E sa m di w, Pa bay misye. Si w te manje nan men moun la, si w te manje nan men moun la, ya ou t ap manje tou bouch ou ap brase, bon pa manje nan men moun. E, nou sot sètifika, pa vre? Kisa w te sot di m talè a la? Ou pa sot di m konsa nou p ap manje nan men moun ankò? Nan men moun misye yo m ap manje la menm. Si m t ap manje nan men moun, ou t ap wè m pran men misye m fè konsa.